Bonsoir mes amours, bonjour mes amours, kòman nou ye? Nou tout anfòm? Pou mwen, plus que parfaite. Ouais, plus que parfaite. Nou konnen m renmen ri e m renmen fè ti enteresan tou. Men, sa pase. Ok. 5 bagay ou pa sipoze fè, 5, 5, ou konprann, men kèlkeswa jan m vire l, 5, 5, ou pa sipoze fè lè w fèk rantre nan yon relasyon amourez, oubyen lè w fèk gen yon ti mennaj, lè w fèk renmen avèk yon moun, oubyen lè w fèk gen yon ti boubout k ap fè kè w cho, lè w fèk gen yon ti nèg, ou konprann, k ap fè zòrèy ou plezi, k ap di w de ti pawòl, ou konprann, ki pou fè w dòmi, e 5 bagay sa yo m pral di an ke ou pa sipoze fè lè w nan relasyon an, lè w fèk antre nan relasyon an. La première chose ki se tout premye bagay lan, premye bagay lan ki se manti. À quoi bon de mentir et ça sert à quoi? Poukisa m oblije bay manti pou yon moun ke mwen renmen ansanm avè l oubyen pou yon nèg ki fè kè m bat fò, pou yon nèg ki fè lòlòj mwen vire? M ap di w ke parèt jan w ye a. M ap di w ke montre moun ou ye an nòmalman san ke ou pa kache dèyè yon dra, dèyè yon pye bwa. Paske moun ou ye an, veux ou pa, tôt ou tard, w ap parèt li kanmenm. Mas sa, oubyen mask sa ou pran w mete nan vizaj ou an, pou montre w ke w se yon lòt moun, w ap viv nan yon lòt mond, menm jan w te gen chans pou te pran l pou te mete l lan, se menm jan tou l ap gen chans tou pou l tonbe. E lè l tonbe, m garanti w ke ma chérie à moi, w ap vrèman wont paske ou pa t panse a sa, ou te panse ke mask sa t ap kontinye nan vizaj ou, men se pa vizaj ou, se pa vrè vizaj ou vrèman. Ok, parèt jan w ye an. Ou gen timoun, di l si nèg lan renmen w, l ap pran w konsa. Ou poko fini lekòl, di l. Si ke ou poko nan inivèsite, di l. Si ke se kou teknik w ap aprann, di l. Si ke ou fini nan, ou rive nan sètifika, di l. Ou renmen mete bout pantalon, di l. Pa tann se lè nèg lan vin lakay ou, an konprenan ke ou konnen l renmen fi ki rezève oubyen ki mete jip long pou mete l. Apa de moman lè relasyon kòmanse grandi, ou pral di ke ou pa ka nan bagay sa ankò, mwen menm m abitye a bout pantalon m, kite m met bout pantalon m. Donk, dans ce sens ma chérie, rete moun ou ye an parèt jan w ye an, pa bay manti paske tout relasyon ki bati sou manti se yon verite k ap kraze l. Tout sa w fè nan fènwa, ebyen se nan lajounen oubyen nan klète, nan limyè l ap genyen pou l devwale. Sispann bay manti. Ok ou pa gen moun nan peyi etranje pa di ou pa gen pou pati pou nèg lan ka rete avèw ou sou rezidans ou gen matant wap regle sesi pou ou pa dil paske se pa vre. Dezyèm bagay se ale twò vit ansanm avèk relasyon an ou konprann d'un moment à l'autre ou te gentan panse pou fiyanse ou te gentan panse pou gen pitit. Ou te gentan panse pou l vin prezante devan kay paran w, ou te gentan panse pou l al kay matant ou, ou te gentan panse fò nou pase ak sivil, ou 2 e 6 mwa sa, sa w panse si nou marye, gade ou te gentan gen tout foli paske ou vle ale, ou just ap galope, ou konprann? Sèlman sa m ap di w kòmansman relasyon toujou dous, kòmansman tout relasyon toujou ba w anvi viv. Oubyen w ka di, Il était où ce petit roi, mon prince à moi, mon prince charmant, mon ceci, mon cela, mon se lòt bò. Men, lè ke ou wè w ale twò rapid, ap rive yon moman, w ap frennen. E ka petèt nan moman pou frennen an, ou te gentan ale twò rapid, ou te galope twòp, ou te bay twòp gaz, ou oblije pran bon baf. Ou oblije rete la paske ou pa ka fè bak ankò. Jan moun yo konn di, ou janm wè avyon fè bak? Paske gade se file w ap file nan w. Kalme w ti cheri m nan. Pran san w, pran tan w ma chérie à moi. Paske lè w nan fèk relasyon, se toutafè tout bagay. Ou gen tout foli. Men poze san w, kalme w, konprann? Laisse le temps. Ou konprann? Pa di w pou fè 20 tan ladan l non. Men kite tan an ale, ale peti a peti. Twazyèm bagay, pou pa fè ke lè w fèk antre nan relasyon se kouri al fè sèks. Sa depann de moun nan. Jounen jodi an se yon bagay ki, e kòman m te ka di sa, nòmal pou wè nèg lan renmen ansanm avè w jodi an la li tou fè l yon sèl jou. Menm moman. E nèg sa ka rete ansanm avè w, ou ka fè vi w ansanm avèk nèg sa. E konsa tou nèg sa depi l fin kase cheri li di, se te mon mission oubyen non. Nèg sa pral di se te ma mission, la mission est accomplie, donc je dois m'en aller. E la ou pral fache, lè sa ou pral joure, mais je ne m'attendais pas à cela, pourquoi il m'a fait ça, tu sais. Gade ou pale tout fransè, tout espagnol, tout lang. Konsa tou gen moun ki fèl nou just close. Men evite tout otan ou ka wè evite pou fèl twò rapid evite. Paske gen nèg ki renmen fanm fasil, konsa tou gen nèg ki renmen fanm ki difisil. Bon, kounya se ou menm ki konnen kijan ou pral jere tèt ou. Oubyen si ou pa gen pwoblèm tou pou fèl menm moman an, menm jou an, menm si il s'en va après, ebyen ma chérie, bonne continuité, bonne chance, pourquoi pas. C'est ton choix. Katriyèm bagay ou pa sipoze fè lè w fèk antre nan yon relasyon oubyen lè w fèk gen ti ki se chita pale de ex ou. E ex ou te bon, ex ou te sesi, men sa ex ou te fè w. Si ex ou te bon cheri m nan, li tap la toujou, li pa tap rele ex. Se sak fè gen anpil moun ki di tout ex se manje ekspire. Donk si li pa la, m pa wè pou ki rezon pou chita ap plede di ex, ex mwen te sesi, ex mwen te sela. Si l bon pou ou konsa, tounen al pran l. Sispann pale de ex ou paske si moun sa ou nan relasyon avè l lan chita li menm l ap pale de ex li, se sur ke sa p ap fè w plezi. Donk dans ce sens, evite Jwi ti moman kote ke moun nan ansanm avè w, pale de sa w gen bezwen, sa kite l de kote paske sa pap sèvi w anyen se pwoblèm lap ba w. Senkyèm bagay ki se dènye bagay lan se sispann inyore siy ki di w ke relasyon sa pa prale sou bòn wout. Oubyen relasyon sa jan w te swete l lan se pa sa lap ye. Des signes, nou anpil, sa ka parèt sou plizyè fòm, sa ka parèt sou plizyè fason, donk evite des signes sa yo. Donk, chita la ansanm avèk moun nan, jodi a l te di w yon bagay, demen si Dye ve li di w yon lòt bagay, e li chita l ap plede pale ansanm avèk yon lòt moun, swa an konprenan ke se matant li, se tonton l, se tati l, se tout fanmi l, ou konprann? Donk, Kale grenn je nou e ouvè je nou pou nou sispann inyore siy ki di ke relasyon sa pap janm, pap, pa, pa ka mache oubyen l pa sou bòn wout jan w te deside l la. Paske nou chak lan genyen e plan nou trase anvan nou antre nan yon relasyon. Donk, gen fi Lè li renmen, li depi l renmen avèk moun sa, se sou moun sa l fikse, se moun sa l wè devan l, li vle fè tout bagay ansanm avè l, tout bagay serye. E gen fi tou ki vini, yo just ap trip. Donk, n ap fè l cheri, nou vle fè l, nou fè l, demen si Dye ve ou la ou la ou pa la, je m'en fiche, la vie continue. Donk, dans ce sens, konnen sa w vle nan relasyon an e sispann evite siy ki di w ke jan w swete l lan oubyen jan w vle l lan, li pa kapab. Se menm jan tou gen fi ki ka nan yon relasyon, Epi li menm li konnen se tankou lap bay nèg lan plezi ou konprann li pa bezwen nèg sa menm. Men nèg lan gentan tèlman damou, nèg lan ta sesi, nèg lan ta sela, li fè ey, ey kalmew, ann ale, ann ale dousman, ann ale dousman. Sa w gen la, poze sanw, poze sanw, oh, sa w gen ou bwè, ou sou, m pa konprann. Ou konprann? Se menm jan tou gen de nèg tou, ou ansanm avè yo, gade ou gen tout pwoblèm epi l di w non cheri, ann poze san nou, kalmew, sa w gen la? Non bagay yo pa ka ale rapid konsa, ou konprann? Donk se pou m di w ke e chak relasyon depann de sa w vle e ki sa w ap atann de relasyon an. E pa wè moun fè pou fè, pa al fè pou fè moun plezi, pa al fè pou soti pou bay ex ou cho, nan afè kouri al bay ex ou cho sa w ka pran w mesye marye e ou pat menm konnen w kouri afiche oubyen l te mèt t on mesye marye w ap afiche pou montre ex ou gen bagay nan kay la e aprè w ap fèk kare kriye e ex ou ap fèk kare griyen dan sou ou. Nou konnen deja m ap di l jan l ye a. Donk, Konn poukisa w nan relasyon, konn sa w vle, paske nou chak lan genyen plan pa nou. Konn poukisa, konn kisa w vle, epi tou w ap wè si relasyon an bon. Gen toujou, men m te just vle pale de 5 bagay ki baz sa yo. E n ap wè nan yon pwochen videyo, pa bliye abòne, pataje, kòmante, envite yon zanmi w, ede m pataje videyo m yo, ede m pataje chanèl lan. M renmen nou anpil e mèsi avèk chak grenn moun ki pral gade videyo sa. Je vous aime et à la prochaine.